Paske m santi fanmi ap pèsekite m. Hey, amèn ale! Amèn alelouya! Fè de blag, fè de blag. Bondye beni w. Bondye beni w, pas. Kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm? M anfòm wi, pas. Monchè, lakay ou m ta pral la. Men pandan m wè w sou plas la, m tou di konsa, ban m fè yon ti apwoche w pou m mande w èske madanm ou lakay li. Paske tout rele m ap rele l, m pa jwenn li. Madanm mwen la wi, pas. Ok, ok. Enben pa gen pwoblèm, mèsi, mèsi. E sa m t ap mande w, tande fè sèvitè. Ok, pas, ok. Men pas, m pa konprann non. Sof, ou mande m pou madanm mwen, men ou pa di m sa w pral fè a madanm mwen, m wè w deplase. Ah non, e pa twò bagay non, men on priyè m pral fè a madanm. Ou konprann? M pral fè on priyè a madanm ou, paske le Sentespri kominike m, fò m fè on priyè pou madanm ou, fò m fè on priyè nan fanmi an. Paske m santi fanmi an ap pèsekite m. Hey, amèn, amèn, alelouya. Le Sentespri kominike m pou m fè on priyè pou fanmi. Non men ok pas, pa gen pwoblèm non men m ap deplase ansanm avè w la, m pa t ap dire twòp. Non, non, non monchè, ou mèt rete chita monchè, ou pa bezwen enkyete w. Ou pa bezwen enkyete w, tande, m pa vle deranje w. Ou mèt chita. Oh. Konprann? Bon, ou konprann, pas, paske w di m ou pral fè yon priyè pou madanm mwen, pa vre? Wi, pou madanm ou m pral fè priyè. M anvi nan priyè a tou. Non monchè, pou madanm ou m pral fè li pa pou ou monchè, pa gen pwoblèm. M ap gentan priye pou ou, tande. M ap gentan priye pou ou, pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen enkyete w, ou mèt chita la, m ap regle tout bagay. E si m mouri demen tu ap pas? Non monchè, ou pap mouri, ou pap gentan mouri, ou pap gentan mouri. M anvi nan priyè a tou pas. Talè, ou pral priye a oubyen mwen? Ou menm ki pral priye a men m anvi ladan tou. Ou kap pot le Sentespri a? Anben, pas, m ap di w yon bagay pas. Ou wè si w pral priye a madanm mwen, m pa ka la, sof ke priyè a pa bezwen fèt. Paske ou pral priye a madanm mwen, fò m la tou pas. Anben ok, ou mèt fè priyè. Fè priyè, fè priyè pou madanm ou, ba l benediksyon an tou. Anben ok, m ap fè priyè a pou li. Pastè Aslè. Koze isi yo anpil.